misye pral kraze peyi a. Bonswa, mesye. Bonswa, madam. Kòman nou kapab ede w, silvouplè? Silvouplè, se la biwo kay Esther ye a? Wi, se la biwo kay Esther a ye. Oh, mon Dieu, sèlman se kay Esther? Wi, se kay Esther. Ah, yon travay m chèche la, silvouplè. Yon travay? Wi. Pa pwoblèm, e ou mache avèk CV? M bliye CV m wi. Ou bliye CV? W ap mache chache travay epi ou pa mache ak CV? Bliye m bliye l, tèlman m fè prese. Men kòman n ap ka konnen ke de ou, kisa, kòman n ap ka mete w nan pòs la, hein? Gen plizyè pòs se vre, men fòk mache ak CV. Mwen tou la anfas ou, ou ka poze m nenpòt kesyon, men m ap pale w de mwen. Madam, ou bezwen premyeman yon CV pou w ka kapab. Silvouplè, poze m kesyon ou vle, m ap reponn ou. Fè ti prezante tèt ou pou mwen, silvouplè. Non pa m se Chiz. Mwen etidye enfèmye touris, mwen fini etid mwen, mwen gen bak 1, m gen bak 2, e menm tou m gen bak 3. Ou gen bak sa? Fè ti vire wè mwen. Moun k ap tande m oubyen moun k ap swiv nou. Madam, se vire m mande w pou fè ti vire m non, ou vin dèyè yon travay epi ou di m ou gen bak sa? Ok, ou prèske bon. Ou prèske bon, men nou gen kèk ti kesyon nou vle poze w avan nou menm chwazi pwofesyon an. Poze m nenpòt kesyon w vle. Ou se yon fanm ki afektyez ou dous amò, ou romantik? Afektyez? Ou romantik? Yeah. Madam, m pa di w manyen men m, m just poze w yon kesyon. Sa w gen la? M just poze w, èske w afektyez? Se pa afektyez ou mande si m afektyez. Se pa romantik ou mande si m romantik. Wi. Oh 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 oh! Oh madam, mwen, oh.